Hello guys, byenveni sou chanèl Wood Black B a, jan m toujou di l nan tout videyo m yo, se toujou yon reyèl plezi pou m retwouve nou sou chanèl sa. Ankò yon lòt fwa, mwen trè kontan pou m pote yon nouvèl videyo pou nou. Tit videyo jodi a se yon aplikasyon mwen vin pataje ansanm avè nou ki se yon tuto de KineMaster, yon tuto ki vrèman, vrèman enpòtan e anpil wap kote m pral ka fè w gade ansanm avè m plis ke 100 milyon moun ap itilize KineMaster Mode sou telefòn yo nan mond lan. So, si gen plis ke 100 milyon moun k ap itilize l, sa vle di se yon aplikasyon ou menm poukisa ou pa genyen l sou telefòn ou pou travay videyo, pou poste sou rezo sosyo. Li vrèman, vrèman enpòtan. Men avan menm ke mwen moutre w kòman pou jwenn aplikasyon sa pou telechaje l, paske gen anpil KineMaster Mode ki gen filigram yo ladan, sa vle di ou ka al telechaje l, ou ka gen difikilte pou jwenn sa ki san filigram nan. Se sa k fè mwen jije l nesesè pou m pote videyo sa pou nou, pou m pote tito sa pou nou, pou nou ka telechaje aplikasyon sa mete sou telefòn nou. Men avan menm nou moutre kòman pou fè sa, pèmèt mwen di mèsi avèk tout ansyen abòne m yo. Mèsi pou sipò nou, pou kolaborasyon nou avèk chanèl Wood Black B a. Paske depi o debi nou la ansanm avèk chanèl la, n ap sipòte a chak fwa m lage yon videyo. Nou gade videyo a, nou pataje l, sa fè m plezi anpil. Mèsi. Kontinye ede nou pataje videyo a, paske pou nou ka rive pi lwen. E m ap di mèsi tou avèk ou menm ki se pou premye fwa ou tonbe sou chanèl sa. Deja m swete w byenveni ou lakay ou. M espere videyo sa se yon videyo lè w fin gade l ki pral motive w pou tou abòne avèk chanèl sa. E m ap mande w pou aktive ti klòch notifikasyon pou nouvèl videyo ke n pral gen pou n poste sou chanèl sa, pou YouTube ka voye yon notifikasyon pou ou. San pèdi tan, n ap antre danble nan videyo a. Jan n te di l deja, se yon tito kòman pou telechaje KineMaster Mode pou mete sou telefòn ou, e n ap montre w tou kòman, si toutfwa ou vle travay yon videyo pou w ka mete sou rezo sosyo. Dabò, kisa n ap gen pou n fè? Nou prale dirèkteman sou Google Chrome. Ou prale sou telefòn ou, ou prale chache kote Google Chrome gen, paske tout telefòn yo gen Google Chrome. Ok, lè n rive sou Google Chrome, n ap tape KineMaster Mode APK. Ok, m klike sou li. Ok, lè w rive la, so, gen anpil YouTuber ki di moun yo, e se premye a ki bon, se premye a. So, nou ka remake, m gen 5 link ki an mov, epi lòt 5 yo an ble. E sa k pase, mwen menm tou, avan m telechaje l, so, mwen telechaje premye a, li gen filigram nan sou li, sa vle koz mwen oblije al dezenstale l. So, se sa k fè ke sa m ap fè pou ou, m ap moutre w, m ap telechaje l la, men m ap mete link lan nan deskripsyon videyo a, ou menm ou pa pral fè tout sa m pral fè yo la, ou pa pral chèche si sa pa bon pou dezenstale l, si sa pa bon ankò pou dezenstale l. So, sa twòp tan, sitou se pa tout moun ki gen aksè, se pa tout moun pa viv nan menm peyi, paske detanzantan ou telechaje yon aplikasyon, mete sou telefòn ou, epi ou pa bezwen l pou al dezenstale l, so sa megabay deja pèdi. Ke sa fè m ap mete link lan nan videyo, nan deskripsyon videyo a, epi ou menm w ap ka tou klike sou link lan, epi l ap voye w dirèkteman sou aplikasyon an, epi w ap gen aksè pou telechaje l. Ok, kounye a, mwen menm, se twazyèm nan, m ap klike sou twazyèm nan. Ok, la, se la m te di nou gen plis ke 100 milyon moun k ap itilize l. Ou ka remake 100 milyon moun, 84 user review. Sa se 100 milyon moun k ap itilize aplikasyon an nan mond lan. 100 milyon moun, so, li vrèman, li vrèman. Size aplikasyon an se 116 pwen megabyte li ye, so, si toutfwa espas telefòn ou an pa ase, w ap ka dezenstale aplikasyon ou gen ki pa itil sou telefòn ou an pou ka gen, paske se yon app ki vrèman enpòtan. Ok? Kounye a la, nou make telechaje, w ap klike sou telechaje. Epi, paske li make telechaje again, paske m te telechaje l deja. So, W ap pran ti tan, n ap pran ti tan pou l fin download, fin telechaje. W ap gen tou senpleman pou open li, epi pou ka fè swivi yo, ba l posibilite, ba l aksè avèk tout sa l mande w. Ok. Vwala lage. Epi nou klike sou KineMaster Mode. Sa se yo mande pou m update li. So, m ap update li. Paske mwen deja genyen l sou telefòn mwen. Ou menm imedyatman ou rive la, ou rive la, w ap fin ba l tout aksè yo. Mwen menm, m prale dirèkteman, m prale dirèkteman sou aplikasyon pa m nan pou m ka montre w. Ok, master, ok. Sa se aplikasyon pa m nan ke m deja telechaje ki sou telefòn mwen. Pran yon ti pasyans, pran yon ti pasyans. Sa se yon videyo, premye a se yon videyo ke m ap travay pou m al mete sou chanèl la. So, ou menm, lè w rive, w ap create now. W ap kreye yon nouvo pwojè. Epi, ok, la, lè w rive la, lè w rive nan espas sa a. So, sa yo se fon ekran. Sa se fon ekran yo ka, yo ba ou menm w ap gen pou chwazi youn nan fon ekran. Pa egzanp, m pral montre nou, sof sa ki gen ki diferan pa rapò avèk CapCut. Sa, li pral mande se ou menm pou ki ap al. Tankou nou pral wè sa, se ou menm pou ki ap avanse detanzantan pou jiskaske ou bezwen kantite minit ou vle a. Wè sa m di la, se konsa ou pral fè sa detanzantan. Ok, menm lè w fin fè l, w ap rive la ou se fon sa w ap bay videyo la. Apre sa ou pral nan layer. Ok, m pral chwazi yon videyo. M pral chwazi yon videyo. Ok, bon m pran, bon m rive la. Ok, m pran ti videyo sa. M pran ti videyo sa. Ok, so, epi la, m pran ti videyo sa, m ba l yon ti zoom. Sa se yon demonstrasyon m ap fè. Ok. Epi la, ou fini. Sa se tout videyo a. Apre sa, si toutfwa ou vle mete yon vwa sou videyo a, so la ou ka klike sou record, kote mak, epi ou start, m start pou nou, start, epi w ap desann volim. W ap desann volim videyo a, epi si w ap pale sou videyo a, epi w ap desann volim videyo a, epi ou menm, epi w ap kòmanse. Bon, pou desann volim videyo a, se senp, w ap klike sou videyo a, ou prale kote ki make, talè m ap chèche, m pa ko wè l. Volim nan se, ok, volim. Epi ou desann li a 0, epi ou kòmanse anrejistre. Epi ou kòmanse anrejistre sa w ap anrejistre a. Apre sa, lè fini, ou fin anrejistre vwa w. Apre sa, videyo prè, videyo prè. Gen lòt bagay ankò ou ka mete, ban m montre w, tankou gen sticker sa yo, ou ka chwazi mete sa yo nan videyo a, si toutfwa ou pa vle yon moun wè, tankou bagay w ap mete, yon bagay, so ou ka toujou chwazi youn nan sa yo. Lòt bagay ankò nan layer a, ou ka ekri tèks, tankou sa, ou ka ekri yon tèks la, pa egzanp sa, m ka di, vin gade de moun k ap damou. Epi m peze ok. Nan tèks sa tou, m ka chwazi ba l fòm, sa yo w ap chwazi youn nan yo. Koulè tou, ou ka ba l koulè. Sa se m ba l koulè wouj. Ou pral wè, wè tèks la deja wouj. Pou plase l, ou klike sou li. Sa se sa, epi sou kote ou vle ou mete l, epi menm metòd la ou fè sa pou jiskaske li rive kote videyo a fini an. Apre sa, ankò, gen anpil, anpil, anpil bagay ou ka fè nan aplikasyon sa a. So, se jis sa, si w vle mete yon mizik, ou klike sou kote make audio a, epi ou met mizik tou. So, se la m mete fen avèk videyo a. Mèsi paske w te pran tan pou te gade videyo sa a. M espere videyo sa a pral sèvi w pou chanèl ou, pou ou ka poste sou rezo sosyo yo, e konsa ou ka pataje videyo sa avèk yon pwòch ou, nan moun ou gen nan kontak ou, nan gwoup ou yo, sa ap vrèman ede nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la si ou pa t ko fè sa, e si ou te fè sa deja, pataje, ede nou pataje videyo. Mèsi, tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo, ke Bondye beni w.